Kite Bondye fòme w. Maten an n ap pale w de fòmasyon. Si n ta di, c'est quoi la formation? M kapab di, fòmasyon se l'action de former. E lè w pale de fòme, ou wè s on moun y ap fasone. S on moun ki pa t kòrèk. Men, y ap fè yon aranjman, y ap fè yon travay de rejenerasyon nan moun sa. Yon moun ke Bondye ap fòme, se yon moun Bondye ap bay fòm. E fòm Bondye ap bay moun sa, l ap ba l yon fòm ki nan gou l. L ap ba l yon fòm ki sanble avè l. E kèlkeswa moun nan, pandan w nan fòmasyon lakay Bondye, toutotan ke w poko fin fòme, Bondye p ap mete paraf li anba w. Toutotan Bondye poko fin fòme w, li p ap mete paraf li, li p ap siyen anba w an kalite de èv ke l reyalize. Ou pa konn wè yon bòs pent k ap travay, k ap fè yon imaj nan yon studio de beauté, k ap make yon biznis pou yon moun. Li fin pran san l, li fè travay la. E lè l kanpe, l ap gade bèl travay ke l fè a. Pou tout moun ka konnen se li k fè travay sa a, epi l ale li mete atis entèl, entèl, epi l met nimewo a. Donk se konsa Bondye ye tou. Lè w vin nan levanjil, tout sa w gen bezwen, Bondye genyen yo deja. E l prè pou l ba ou yo. Men Bondye vle, avan l kòmanse envesti w, sa w gen bezwen, fò l fòme w. E si gon levanjil ou dwe pè nan dènye tan sa a, se levanjil biznis lan, levanjil mirak la, levanjil benediksyon an, levanjil delivrans lan. Ou dwe pè l nan dènye tan an, paske moun Bondye bezwen nan dènye tan sa a pou l enpakte mond lan, se moun ki dakò pou rete nan fòmasyon lakay Bondye. Bondye pa bezwen moun k ap kouri moute, kouri desann, k ap chache pòch li, k ap chache men li, men Bondye bezwen moun ki dakò pou chita nan prezans li, pou resevwa fòmasyon lakay li. Maten an m vin di w kite Bondye fòme w. Kite Bondye fòme w. Bien-aimé dans le Seigneur, à travers la parole de Dieu, nou jwenn anpil gran zòm de Dieu ke Labib prezante nou, ki enpakte mond lan. Men tout òm de Dieu sa yo, yo te dakò pou yo chita nan prezans Bondye pou Bondye fòme yo. Yo te dakò pou yo te chita anba yon lòt gran pase yo pou yo resevwa fòmasyon. Jozèf fè enpak ke l te fè a, se paske l te dakò pou l te resevwa fòmasyon Bondye, menm atravè lèzeprèv. Moyiz fè enpak ke l te fè a, se paske l te dakò pou l te rete nan fòmasyon. Li fè 40 an ap fòme an Ejip. Li fè 40 an ap fòme lakay Jetwo. E l ale ankò, l fè 40 an nan fòmasyon toujou nan dezè a, ki fè 120 an de fòmasyon. Menm lè w konprann ou menm ki fin fou, k ap chache benediksyon, k ap chache plat men Bondye, san ke w poko fòme, mwen m poze w kesyon sa maten an, kijan w pral fè viv sa w ap chache a? Paske benediksyon Bondye fin envesti nan lavi w, fin ba ou an, li pral sisite dè zènmi, dè kerèl. Si w pa gen fòmasyon, si w pa gen gras, si w pa chita nan prezans Bondye, kijan w pral fè viv yo? Maten an m vin di w kite Bondye fòme w. Fòmasyon an li pa fasil. Fòmasyon an pa dous ditou. Dayè lè Bondye ap fòme w, ou ka sezi wè w anndan kay la, ou pa soti, manje fèt yo retire bòl tout moun epi yo bliye w lè w nan fòmasyon lakay Bondye. Lè w nan fòmasyon lakay Bondye, byeneme de Lesenyè, menm jan lòt la di l, ou ka sezi wè nou twa, nou kouche nan menm kabann, ou nan mitan, gon sèl dra pou nou tout kouvri, lòt de moun yo kouvri, ou menm ou pa kouvri. Fòmasyon konsa. Moun agoch kouvri, moun adwat kouvri, ou nan mitan. On sèl dra gen dra pase sou ou pa kouvri. Sa l ye l gon gwo tou nan mitan. Lè w nan fòmasyon lakay Bondye. Lè w nan fòmasyon lakay Bondye, jèn fi, ou ka sezi wè w ap fè levanjil, ou gon sèl pantalèt. Ou gen sè w nan kay la, ou gen kouzin ou nan kay la, yo pa dakò met avè w. Lè w nan fòmasyon lakay Bondye, gen dòmi grangou, leve grangou. Lè w nan fòmasyon lakay Bondye, gade, ou konn konvèti, moun lakay ou gen mwayen, malgre yo wè ou vle sèvi Bondye, se yon sèl vye soulye w genyen, anba l fin chire, talon l fin kraze, men je yo, men je pa w, yo pap ba ou, men se fòmasyon k konsa. E m vle w konprann, tout moun Bondye ap fòme, premye kote l beni yo, se nan karaktè yo l beni yo. Bondye fè w gen karaktè. Ou pa dakò desann ou devan payen, ou pa dakò desann ou devan fanmi, ou pa dakò desann ou devan dyaspora, paske w konn Bondye. Lè Bondye ap fòme w, Li pa lonje lajan ba ou anvan. Li pa lonje kay ba ou anvan. Men l fòme karaktè w. Li fè w yon moun. Li fè w konn valè tèt ou. Li fè w aprann leve non Bondye nan kèlkanswa sitiyasyon. Maten an m vin di w kite Bondye fòme w. Lè w nan fòmasyon lakay Bondye, byeneme dan le Seyè, anpil fwa, malgre lavi a di pou ou, gen moun nan sansiblite yo, yo te kapab lonje w lebra, yo te ka ba w asistans, men Bondye kanpe kòm yon enpozan. Gade, pou pèsòn moun pa lonje men ba ou jiskaske fòmasyon an rive nan tèm ni. E anpil fwa, si w pa gen bon konprann, w ap rayi moun, w ap jalou de moun, w ap anvye de moun, paske moun genyen, yo konnen w, yo pa ba ou. Men m vin di w sa, ou menm k ap viv yon sitiyasyon konsa, ou nan fòmasyon lakay Bondye. Lè w se moun Bondye ap fòme, Bondye pa vle pou zye w fikse sou lòt moun. Bondye vle pou zye w fikse li menm sèl. Lè w nan fòmasyon lakay Bondye, grangou w gen dwa pa vle di moun anyen. Vant plen w gen dwa pa vle di moun anyen. Men w ap sezi wè, Bondye plis pran plezi nan grangou w ke nan vant plen w, lè w se moun Bondye ap fòme. Lè w nan fòmasyon lakay Bondye, byeneme dan Leseyè, ou ka sezi wè, malgre w vin legliz, yo konn se legliz ou te vini, yo fèmen w deyò. Nan fòmasyon lakay Bondye gen fè ladesant kay moun. Nan fòmasyon lakay Bondye gen imilyasyon, gen desepsyon. Dayè anndan levanjil la, gen 3 klas depi w pa dakò fè yo, ou pap kapab yon kretyen tout bon vre. Fò w dakò pou fè klas eprèv la. Pou epwouve. Fò w dakò l. Eprèv la di se vre, men fò w dakò viv li. Paske se ladan l Bondye ap fòme w. Kite Bondye fòme w maten an. Nou santi maten an, sa ki ta sipoze sous motivasyon w nan levanjil, se chita nan prezans Bondye. Se sousi sa a ou dwe plis fè. Nan tèks ke nou li a, la parole de Dieu fè nou konnen Jezi soti de Galile, ki tou pre Tiberyad, pou ke li fè yon vwayaj misyonè. Men nan vwayaj la, Jezi ap fè sousi pou l prese vit akonpli misyon an, paske fèt Pak Jwif yo pa lwen rive. Men pandan Jezi ap prese vit konsa, Jezi gade l wè yon foul moun ki ap vin jwenn li. E foul moun sa a, lè w li nan Mak, lè w li nan Lik, w ap wè moun sa yo, yo gen 3 jou depi y ap swiv Jezi. E pandan 3 jou sa a, yo pa manje, yo pa bwè. Sa se yon dimansyon de fòmasyon. Lè w li nan lòt liv yo, m li avè w nan Jan. Men si w li nan Lik chapit 9, w ap wè moun sa yo te gen 3 jou yo fè ap swiv Jezi san manje, san bwè. Men la a fò w ta poze kesyon, menm si Jezi pa ta deside manje, men foul sa k ap swiv li a, en, fò l ta fè yon bagay pou yo. Li pa ta oblije kite yo fè yon jou, 2 jou, pou yo rive jiska 3 jou san manje. Se yon fòmasyon. E m vle w konprann, nan Jan chapit 6, mwen li avèk ou listwa de miltiplikasyon pen ak pwason. Avan Jezi nouri foul la, li pran le swen pou l fòme yo. Si Jezi chwazi fòme foul la, e ou menm ki se disip, fò w sibi fòmasyon pa w tou. E m vle w konprann fòmasyon pa w la pi di ke fòmasyon pa foul la. Lè foul moun yo ap vin jwenn li, Jezi leve zye l anlè. Li wè foul la ap vini epi l rele Filip. Li di, Ki kote n ava jwenn pen pou n nouri pil moun sa yo k ap vin la a? Filip rete, li pa menm konprann sans kesyon an, paske lè Jezi fin poze l kesyon an, lè w li nan vèsè 6 lan, pawòl Bondye di, Il disait cela pour l'éprouver. Ou tande? Jezi poze Filip kesyon an, men se pou l epwouve Filip. Epi, rès vèsè a ajoute, li di, car il savait ce qu'il allait faire. Jezi konn sa l pral fè, men l poze kesyon an pou l pase Filip aleprèv. Li poze kesyon an pou l tande si Filip ap di, Ebyen, ann priye Bondye. Se vre pa gen lajan nan zòn nan, se vre pa gen boulanje nan zòn nan pou n jwenn pen, men Bondye kapab voye pen. Bondye ka fè pwovizyon. Li di sa pou l epwouve l. E maten an m vin di w, sa Bondye pral fè pou ou a, li konnen l deja, men li ap pase w aleprèv avan. Sa w pral viv nan Bondye a, li la deja. Sa w ap chache a, sa w bezwen, li la deja. Bondye konnen l, Bondye genyen l, men l vle pase w aleprèv avan. Il disait cela pour l'éprouver, car il savait ce qu'il allait faire. Kite Bondye fòme w. Philippe lui répondit, Les pains qu'on aurait pour 200 deniers ne suffiraient pas pour chacun en reçut un peu. Gade repons Philippe. Y ap pale a Philippe bagay espirityèl. Philippe li menm li sou latè. L ap pale 200 dola pen, 200 goud pen, p ap sifi pou moun sa yo. Non, y ap pale avè w bagay syèl. Philippe pase akote. Men, la parole de Dieu fè m konnen, gon lòt disip ki apwoche, ki di gon jèn gason nan mitan tout moun sa yo, Seyè, ki gen senk pen, de ti pwason. Se pa paske moun nan, disip la vin rapòte Jezi, ki pral pèmèt Jezi an konesans, li te gentan konnen deja. Men, tande byen, miltiplikasyon pen pral fèt. Ann gade yon grenn pawòl, se sou li n pral chita. Lè nou di w kite Bondye fòme w. Nan vèsè 10 la. Lè yo fin rapòte Jezi gen yon jèn gason ki gen senk pen de ti pwason, Jezi di, Faites-les asseoir. Men pawòl mwen renmen an. Faites-les asseoir. Li di, fè foul la chita. Santi la kesyon de fòmasyon lakay Bondye, li mande pou chita nan prezans Bondye. Li pa mande pou ap kouri moute kouri desann. M santi w flannen twòp. Ou kouri moute kouri desann twòp. Ou vasiye twòp. Moman rive pou chita nan prezans Bondye. Mesye, Jezi pral nouri foul la. Se pa disip, foul la Jezi pral nouri, li pral beni. Men Jezi di, fè yo chita. E se nan chita sa a, Bondye ap ouvri zye m, ap di m kisa Jezi te vle di lè l di foul la, fè foul la chita. E m santi maten an, ou nan nesesite pou chita nan prezans Bondye. Ou flannen twòp. Se yon moman k rive pou chita nan prezans Bondye. Dye vle pou chita lakay li. Li di fè foul la chita. Lè Jezi di fè foul la chita, lè w li nan Lik e lè w li nan Mak, mesye yo rapòte w, 5000 òm sa, yo te chita pa ranje de 100, ranje de 50, jiska ranje de 1000. Gon ranje 1000, gon ranje 50, gon ranje 100, gen plizyè ranje. Men l di fè yo chita. E Labib di kote yo te chita a te chaje zèb fre, chaje bon zèb. Sa vle di, se pa sou pikan kwenna Jezi di fè yo chita. Se pa sou bayawonn. Se pa pou sou moso boutèy. Men kote pou chita, se yon lye ki prepare pou sa. M fini pa konprann, Mari te konprann enpòtans chita nan pye Jezi a. Lè Jezi rann yo vizit, Mat touye tèt li, ap chache prepare manje, ale lakwizin, epi Mari li menm, l ale nan pye Mèt la, l chita. Mari di, Mwen m konnen m se disip. M konnen trè byento w ap bezwen m pou w itilize m. M vle chita nan pye w pou m resevwa enstriksyon, pou m resevwa fòmasyon. Mari chita. E se sa k fè otè a chante pou l di, O toi qui donnes la vie, à tes pieds je vais m'asseoir. Kòmè sa Senyè Mari à l'heure douce du soir. Ou dwe chita nan prezans Bondye. Kite Bondye fòme w. Paske fòmasyon an se li k ap fè valè w. Jezi pral nouri foul la. Li chwazi fòme l. E m vle w konprann, lè Kris rele w, ou menm kòm egare vini w vini w rantre nan foul la. Ou pa rekonèt si w se yon moun apa, ou kouri rantre nan foul la. Men Jezi gon kad de fòmasyon pou moun ki nan foul la, pou l prepare yo pou yo devenir de disip. E l gon lòt kad de fòmasyon pou disip yo, pou l prepare yo pou yo devenir des apôtres. Yon disip se yon elèv. Yon elèv la sèlman pou l aprann. Men yon apot se yon anvwaye. Sa vle di se yon moun ki fin fòme e kounye a ki gen kapasite pou transmèt. Sa vle di nou chak ki la maten an, kad de fòmasyon nou pa menm. Gen moun maten an ki ap resevwa fòmasyon lakay Bondye an kalite de moun ki fè pati de foul. Gen moun k ap resevwa fòmasyon an kalite de disip. E gen lòt fòmasyon ki pi wo toujou, paske menm apot la kontinye fòme. Kite Bondye fòme w. Lè Jezi di fè yo chita, premye bagay Bondye louvri zye m sou li. Dye louvri zye m pou fè m konprann Jezi vle ansenye foul la yon nosyon de disiplin.